Bonjou tout moun. Videyo nou pote jodi a pou nou pote 5 moun ki plis rich nan mond lan pou ou. Men avan nou kòmanse, n ap mande w si w potko abòne ansanm avèk chanèl la, abòne, pataje e like paj la pou di nou nan tout moun sa yo kiyès ki plis rich nan mond lan. N ap retounen aprè poz la. Pou kòmanse, nou gen an senkyèm pozisyon ki se Jeffrey Preston Bezos. Li fèt le 12 janvye 1964. Li se fondatè PDG Amazon.com. Fòtin pèsonèl li se te 45,2 milya de dola ameriken. Se sa k fè yo te renome l kòm senkyèm moun ki pi rich nan mond lan. Nou gen an katriyèm pozisyon, ki se Carlos Slim Helú. Li te fèt le 28 janvye 1940. Li se yon Meksiken. Li se yon òm dafè. Fòtin misye se te 49,9 milya de dola ameriken. Nou te gen twazyèm pozisyon ki se Warren Buffett. Li fèt le 30 out 1930 a Omaha. Li se yon òm dafè ameriken. Fòtin li se te 65,9 milya de dola ameriken. Nou gen an dezyèm pozisyon, se Amancio Ortega. Li fèt le 28 mas 1938 an Espay, nan yon ti vil yo te rele Busdongo. Li se yon òm dafè espanyòl. Fòtin li se te 17,5 milya de dola ameriken. E nou gen an premyè pozisyon ki se William Bill Enriquez. Li te fèt le 28 oktòb 1955 nan Washington, Etazini. Li se yon komèsan Microsoft. Fòtin li se te 78,5 milya de dola ameriken. An 2009, yo te renome l kòm premyè moun ki pi rich nan mond. Ok, mèsi paske ou te dakò pou te gad videyo a de kòmansman a la fen. E pa bliye si w potko abòne avèk chanèl la, jan nou te di w lan, abòne ansanm avèk chanèl la. E si w ta gen yon chanèl YouTube ou ta renmen ke nou abòne ansanm avèk ou, pa bliye di sa nan kòmantè. Epi mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi.